Bedjine e Kadilak ansanm avèk tout ekip li, fanatik li yo ki t ap soufri anpil. Ebyen jodi an ki se 24 mas 2026, ebyen mesye dam yo gonfle venn yo a tout fòs yo, yo choute. Choute yo choute a, yo toujou choute pou yo di chak lè yo choute yo toujou fè gòl. Ebyen fanatik yo t ap soufri, anpil lòt moun ki pa menm fanatik t ap soufri paske tout lòt mesye dam yo lage mizik, albòm, yo pa wè siksè ke mizik yo fè sifi. Ebyen anpil moun t ap tann Bedjine avèk ekip li, ebyen Bedjine gonfle venn li, li lage. Sèl sa mwen menm mwen kapab di nan videyo a. M espere ou menm petèt si w poko tande mizik lan, ou poko wè videyo a, nou espere ke w al gade l. Se sèlman tit mizik lan se Foli Renmen. Depi w make Foli Renmen, w ap antre sou paj Bedjine Officiel la dirèkteman. Epi ou pral tande mizik lan. Bon, si mwen di w tande mizik lan jan l ye l ye, ou kapab jwenn ke gen bagay petèt ou ka pa renmen. M ta renmen w mete kas pou tande mizik lan, epi pou chèche tout ti aranjman ou menm ou ka fè pou vin kòmante la pou di nou kisa w panse. E mizik lan poko gen anpil lè depi ke Bedjine lage l. M kwè mizik lan ap pati sou 1 è de tan pandan n ap fè videyo a la. Men pandan nou kapab tann 2, 3, 4 è de tan, se lè sa nou pral wè kote hit rete. Paske gen moun ki kapab di, a m pa renmen stil mizik lan, m pa renmen jan mizik lan jwe an. Men pandan se tan m ap di w sa tou, se plizyè atis ki lage deja yo albòm yo, mizik ke yo lage deja yo menm, kounye a w pral gade kantite milyon de views ke yo fè nan yon jou, nan 2 jou, ou yon mwa tou kèlkonk. Ebyen mizik Bedjine nan, kounye a nou pral wè ki kantite tan li pral pran sou tèren an pou l rantre nan kantite milyon ke li pral rantre. Alò kounye a, si mizik sa a vale tèren li fè 4, 5 milyon views avan mesye dam yo ki te lage an, pa gen wi pa bwa, se jis ganyan ganyan, pèdi pèdi, paske nou konnen gen sa yo rele fanatik de lè de bò. Ok, kounye a la nou pral wè èske Bedjine gen plis fanatik ou di mwens èske Bedjine fè gòl sou mesye dam yo. Paske anpil moun t ap tann mizik lan, mwen menm m t ap tann li, ou t ap tann li, tout moun t ap tann li, paske Bedjine gen kèk tan l pa lage mizik. E gen menm moun ki te menm di Bedjine arive bese ansanm avèk ekip li paske l dire twòp tan. Gen diskisyon k ap fèt sou rezo a toujou bò kote Bedjine avèk Anie Alerte. Gen anpil moun ki di Anie Alerte se Bedjine ki ba l fòs ki fè l arive fè pale de li pandan 2025 arive jodi 2026 la. Men mwen menm, gen moun tou m konnen ki pa dakò, gen moun ki di ke Bedjine e gen pil mizik, pil albòm li yo, lè l al jwe se yo menm li chante. Sa s on verite. M bat bravo. Bedjine pa janm fè lòt jès san ke se pa mizik li yo l al enjoy ansanm ak fanatik li. Men gen moun tou ki kritike Anie Alerte pa rapò ke lè l al jwe yon pwogram, ou p ap wè l pase pou jou swa a, si l gen yon albòm pou l chante albòm nan san ke li pa mete mizik entèpretasyon yo ladan l. Mwen menm pou mwen, m pa chwazi kritike sa. Gen moun ki kritike Bedjine anpil paske albòm li yo pa fè chemen e atis e fanatik yo pa viv albòm yo nan sans pou yo ta viv albòm nan, espesyalman albòm 2025 pou vè 2026 la. Gen pale anpil sou sa. Wi, vrèman vre. E fanatik yo sibi ke yo pa jwenn pasaj sou albòm nan. Mwen te kwè nan albòm Anie Alerte lan, se 2 mizik espesyalman m kapab di se Difisil avèk Trayizan e ki fè plis wout nan albòm nan. Kanmenm nou konnen tout mizik sou albòm nan pa ta ka fè wout li. Men sèl bagay m kapab di yo, an nou al tande mizik Bedjine lage jounen jodi a la pou nou al wè kijan mizik la sonnen e pou n gade tou ki kantite views l ap fè nan kantite lè ke l pral kouri la yo. E yon lòt bò ankò nou gen nouvèl ki jwenn nou bò kote Anie Alerte ki pa pote l twò byen, ki ta nan sewòm kèlke è pase la e nou poko gen nouvèl atis la kòman l ye. Nou kwè nou rete kwè ke Bondye ap fè sante atis lan alèz nan kèlke minit, nan kèlke lè. Paske sèlman nou pap doute plis pou nou ta di ke atis lan malad grav, non. Atis lan pa malad grav. Nou konnen atis lan fatige anpil, se youn nan atis ki jwe anpil pwogram 2025 pou rive jounen jodi a, ki vale tèren anpil. Ebyen, m ta swete ke atis la reprann kò l ankò. Gen kòmantè ki kòmanse ap monte, ki ta fè konnen ke e tit mizik lan Bedjine lage ki di foli renmen an, gen yon kout wòch ki tire espesyalman sou atis ki anfas li. Nou kapab di, nou konnen gen atis ki anfas li paske gen mesye dam yo, m pa konnen kòman bagay yo ye. E ta sanble tit mizik lan soti bò kote moun ki anfas Anie Alerte yo. M p ap fouye zo nan kalalou, men ou menm ki pa timoun piti tou, gen bagay ou kapab al tcheke pou wè tit mizik lan kote ke l pale de foli renmen an, epi tou wa tcheke pou wè moun ki anfas Anie Alerte e anfas Bedjine yo, èske yo pa jwenn zo grann yo. E se sa nou te vin di a chak fwa nan tit nou yo, ke nou t ap veye anwo, nou t ap veye anba. Ebyen, mizik la li menm li deja lage la, li sou rezo a, ki se tit mizik lan se Foli Renmen. E m rete kwè mizik lan pral fè chemen l. Se pa paske m plis fanatik Bedjine, se pa paske m plis renmen Bedjine, men se nòmal nou vin pale w de Bedjine espesyalman, kote ke anpil moun t ap tann li, ebyen li lage ansanm avèk fanatik li. M swete ke w al tande mizik lan. Nou di w tit mizik lan se Foli Renmen e prepare w pou abòne sou chanèl sa a, pataje, kite yon kòmantè pou nou. Epi al enjoy ou, al tande mizik lan, epi mete kas, ok? E si w pa gen kas, ou ka tande l nan gwo bosin, nan gwo radyo, epi pou w kapab pran sans mizik lan. Mwen menm, sa m pral fè pou m ka viv, pou m konprann mizik lan plis, m pral mete kas ankò pou m tande l, epi pou m kapab konprann kòman mizik lan pral fè chemen l. Ok, se yon bèl videyo e mizik lan, tit la ap frape. E mwen te kwè, nou pa ka di se yon bèl mizik, nou pa ka di se, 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 se sa mizik lan pral fè kounye a ki pral fè pale de li. Ok, n ap kwaze nan lòt videyo denfòmasyon. Nou swete ke a chak fanatik nou yo sipòte nou menm jan w te toujou konn sipòte nou. Paske menm si w pa tande nou souvan, men nou p ap bay vag. Toutan Bondye ban nou lavi, rèv nou se pwoteje fanatik nou yo pou nou toujou pote enfòmasyon sou tout sa ke ki nesesè pou nou toujou avanse. Abòne, pataje si toutfwa w poko fè sa, nou menm, desizyon nou se kontinye travay.